Bonsoir mes amours. Kòman nou ye? Sa depan de lè w pral gade videyo sa a. Se zanmi pa w Maken. Se zanmi pa w Rosie. Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou sou chanèl la ki se yon challenge. Jan w tande Maken di an, challenge sa a, kisa li ye? Mwen gen 5 kesyon pou Maken e mwen kwè Maken gen 5 kesyon pou mwen tou. Jan w tande a, mwen gen 5 bèl kesyon pou Rosie. Rosie, kesyon mwen pral poze w yo, yo pa limite. E kesyon ke mwen pral poze w yo, si ou pa, e si ou menm kesyon ou pral poze m yo, mwen pa genyen yo, w ap pase farin sa oswa poud sa nan vizaj mwen. Zanmi m yo, jan nou tande a, mwen menm, m pa bat pou m pèdi, mwen vini pou m ganye. Mwen vini pou m genyen. Jodi a nou pral wè kiyès ki pral genyen nan 5 kesyon sa yo ke nou pral nou pote pou ou. Premye kesyon mwen gen pou Maken, ki manje prefere m Maken? Manje prefere w? Vrèman m konn tout manje prefere w yo men manje prefere w se diri avèk diri vejetal avèk vejetal. M mèt di diri ak fèy. Bon zanmi m yo li pase pou premye kesyon an paske li deja genyen premye kesyon la mwen pral fè yon bizou pou li paske li genyen premye kesyon an. Humm premye kesyon mwen gen pou Rosie, ki youtoubè ke mwen plis gade? Youtoubè ou plis gade se Katy and Widy. Katy and Widy sa se youn nan yo. Dezyèm kesyon mwen gen pou Maken, ki koulè vètman mwen te mete sou pitit lan dimanch 12 lè m t ap vin lakay avèk? Dimanch 12 lè w t ap vin avèk li, m sonje ke li te gen yon rad woz e gri pou mwen menm. Maken, la m pral benyen vizaj ou ak poud paske ou pèdi. Jan m pral gade a la m pral oblije pran poud la mwen benyen vizaj ou a avèl map pete tout jou map m pral benyen vizaj Maken avè poud lan paske Maken pèdi. Oyoyoy sa se premye pèd mwen deja. Pouki rezon mwen sal vizaj Maken dimanch 12 lè mwen tap vin avèk ti bebe a lakay mwen te bay misye yon vètman blan pou yo te mete sou. Eeh Dezyèm kesyon mwen gen pou Rosie lap banm nan kilè bebe a te fèt. La mes amours Maken bezwen kolem se vre mwen kwè bebe fèt nan 11 è 5 minit ou 10 minit. Ah ou deja pèdi. Kesyon sa li deja pèdi dezyèm kesyon an li dim bebe te fèt 11 è 5 ou 10 minit. Jan nou kapab wè Bebe a, anvan m ba l repons lan, m pral pase yon ti fa pou li. M pral pase yon ti poud pou li anvan m ba l anvan m ba l repons lan. Anvan m ba l repons lan, nou konn sa l ye deja, m pral pase yon ti poud pou li. Ki se, wi, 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 gad yon fanm nèt. Bebe te fèt a 11 è 34 minit. Mes amours, si tankou pou nou pa jijem ke nap gade video a, pou nou ta di mwen pa konn kilè a kilè pitit mwen fèt, pa jijem, padonem paske rezon an moman se mwen menm se sezaryèn mwen ta pral fè, mwen pat menm gen revèy bò kotem nan poum ta gade a kilè pitit lan fèt, men li nan papye pitit lan, sa pa vini m a lide ke Maken pral poze m kesyon sa ki fè mwen pat gentan gade papye a, paske mwen m se yon moun vrèman entèlijant nan sa, paske m kwè m tap gentan gade papye a avan nou vin fè challenge lan. Twazyèm kesyon mwen gen pou Maken mes amours, ki dènye fwa Maken ou mennen m nan yon restoran? Ki dènye fwa mwen mennen w nan restoran? Si m di w mwen chonje ki dènye fwa, m nan manti paske nou gen anpil tan nou pa al nan restoran. Depi bebe a, depi lè bebe nan vant, nou gen anpil tan ke nou pa fè sa akoz de ti pwoblèm, enkonvenyan ke ou te konn genyen, ti pwoblèm ke ou te konn genyen ki fè m pa t janm al nan restoran avè w paske ou pa t ka pran sant manje, ou pa t ka mache, e vin jwenn avèk viris sa k ap fè ravaj la, nou oblije manje lakay nou. Franchman, mwen pa chonje depi kilè mwen mennen w nan restoran. La Maken, m ap di w ou pèdi, m ap pral sann figi w avèk poud la, paske ki fè sa n al nan restoran 4 out. 4 out, pandansetan n al nan restoran 4 out, pandansetan nou te nan lari, ou ta pral travay, mwen pa t ap gentan rive lakay pou m fè yon bagay pou manje, menm lè mwen pa t ka pran sant manje, epi w te antre nan restoran an, ou te achte, mwen menm, ou te achte yon ti ji ban mwen, paske se ji a m te ka bwè, se pou rezon sa m pral sal vizaj Maken, paske li pa raple l mwen menm m raple m sa. Kòm nou deja wè, figi m deja sal. La, n ap gade mwen deja 2 a 1 sou Maken. Mwen deja 2. Twazyèm kesyon mwen gen pou Rosie, depi kilè mwen pa al travay? Maken pa ale travay Le 7 avril la. Le 7 avril, mardi ki te 7 avril. La, lè w ap vin gade, mes amours, mwen gen kesyon sa ankò, yon lòt fwa ankò, mwen pwal sal figi Maken pou yon twazyèm fwa. Manman bèf. Ay! Mezanmi, èske biskit? Woyoyoy! Ah, nou wè, e pa poud la k ap fè m bo gason. M deja bo gason. Mes amours, mwen pati pou katriyèm kesyon pou Maken. Lè n ap gade la, figi m sal yon sèl fwa. Katriyèm kesyon an mwen genyen pou Maken. Ki jou fèt mwen ap tonbe ane sa? Ki jou fèt ou ap tonbe ane sa? Ane sa. Ahh fèt ou ap tonbe yon 12 desanm. Mwen pa di w ki lè. M konnen m ap ba w tout dat yo nèt. Ok. Jodi an, ane sa fèt ou ap tonbe yon jou 12 desanm, yon jou jedi. Yon jou jedi. Èske Maken genyen? M panse. M panse m genyen. Mwen ta sipoze paske m ta sipoze pran telefòn nan pou mwen èske Maken genyen? Bon, map se telefòn nan ou bezwen, nap just pran telefòn nan pou ou. Pran telefòn nan pou mwen pou mwen si Maken genyen la m pral bay Maken yon bèl bizou. E pa bèl bizou, e pa bizou m kap konte la, se farin nan map pase fwa sa, m pa bezwen bizou. Non, non, Se si m vle bizou map pran bizou, e si m pa vle bizou map pase farin, se konsa l te ye. Non, li pat konsa non, li pat konsa, li pat konsa, li pat janm konsa. Li pat konsa, li pap janm konsa. Ou te di. E, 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 e. La Maken, ou pèdi. Ou pèdi 12 desanm ap tonbe yon jou samdi. 12 desanm nan ki se fèt mwen, yon jou spesyal, yon jou ke manman m te pouse m atè, yon jou ke Bondye te fè m vin nan mond sa ki se 12 desanm. La ou gentan wè mwen sou katriyèm kesyon m pral sal figi Maken yon katriyèm fwa ankò. Pral sal figi Maken yon katriyèm fwa. Mezanmi, la nou ka gade. Sal figi Maken yon katriyèm fwa. Eyy zanmim yo nou deja wè e pa poud la yap fèm bo gason m deja bo gason. Katriyèm kesyon kem gen pou Rosie. Kijan yo te rele gran papa m papa manman m? Mes amours, Make deja pèdi yon lòt fwa ankò paske gran papa l, papa manman l te rele Marc de Bel. Mes amours, mwen pati sou yon senkyèm fwa mwen nan katriyèm fwa la, m te sal figi Maken 4 fwa deja m pral sal li yon lòt fwa ki se senkyèm fwa ankò paske gran papa Maken rele Marc de Bel. Marc de Bel, Marc de Bel. Nou wè m pa gen okenn kesyon. Zanmi m yo, si nou ka wè, m m oblije fè, m oblije fè, m oblije fè pa l. Kounye a la, mwen pa mete anpil farin nan men m paske m ap sal nan ti bab li yo. Ti bab kannèl mwen. Zanmi m yo, mwen rete yon dènye kesyon ki se senkyèm kesyon kote m pral pati pou senkyèm kesyon mwen gen pou Maken. Maken, ki dènye fwa ou pale nan telefòn, w ap pale nan telefòn avèk yon moun, lè w ap vini ou sere telefòn nan? Ki dènye fwa m ap pale ak yon moun, m wè w ap vini, m sere telefòn nan? Wi. M pa sonje, pase m pa konn pale a moun pou m ap sere telefòn nan. Maken, ou bay manti. Paske m pa konn pale avèk moun, a yon sèl moun pou m ta pale pou m ta sere telefòn nan. Silencio, silencio. Maken, ou bay manti. Sèl avèk. Oy, ah, louco. Maken, ou bay manti. Mwa desanm nan, W ap pale nan telefòn ak yon moun, lè telefòn nan sone mwen wè mesaj la, mwen mande w moun kiyès sa ye, ou di m se pa moun pa w, mwen antre nan banyo pou m al benyen mwen menm avè w, ou tann kan m antre, ou soti w ale siprime nimewo a tout mesaj la rezon mwen pa t gentan kenbe nimewo a. La a, mwen genyen w. E senkyèm kesyon an, mwen genyen w, li se yon si bèl kesyon, mwen genyen w. M ap pase farin nan nan figi w pou yon senkyèm fwa ou pa ka diskite pou di m manti. M p ap fè pa w menm pou senkyèm kesyon sa, poutèt ou ban m kalte manti sa, m ap pase kouch farin sa bò figi sa. Oh! Oh! Mwen m konn pale nan telefòn, ok. Ok, rete. Senkyèm kesyon mwen gen pou Rosie. Figi m sal on sèl fwa. Depi kilè ou pale avèk ex ou? Rosie gen yon bon tan ke li pa pale ak ex li paske ex Rosie te fè yon frekan avèk Rosie depi lè sa mwen tou bloke l sou telefòn. Depi kilè mwen pa di w. Depi kilè mwen pale avè l bon. Mwen pa raple m depi kilè mwen pale avèk moun konsa. M chonje ou pale avè l. Si w di w pa raple w mwen m pral m pral raple w depi kilè. Pa gen pwoblèm, toutotan w ka raple m Maken, l ap bon pou w ta genyen m tou. Mwen ta swete ou genyen m. Ou pale avè l depi nan oktòb. Bon mes amours la mwen panse ke Maken genyenm pou yon dezyèm fwa Maken pa fè manti la Maken pwal benyen figi pa farin pa konn Se dènye kesyon an. Kòm se dènye kesyon an, m pa pral benyen l pou tout kesyon m ni. Oyoyoy! Men ni manman, se dènye kesyon an, men tout bouch li, tout nen l. Se la nou mete. Mezanmi. Se la nou mete fen. Se la nou mete fen avèk ti videyo sa. Mezanmi pandan se tan nou mete fen avèk videyo sa nan moman sa, nou konnen gen yon maladi k ap fè ravaj dan lemond antye ki se kowonaviris nan moman sa. Nou pa gen lòt solisyon se priye Bondye se meyè solisyon, dezyèmman prekosyon pou nou pran se lave men nou ak savon, dlo, pase alkòl nan men nou se kont prekosyon sa nou ka pran pou nou ka evite atrape maladi sa k ap fè ravaj dan lemond antye se konsèy sa mwen te pote pou nou mes amours tchaw tchaw a la prochèn. Vrèman se video sa nou te pote pou ou jodi a ki se covid 19 lave men nou kòm Rosie deja di nou lave men nou pa evite Evite soti nan foul, evite al nan sinema, kòm m konnen gen anpil peyi kounye a sinema pa fonksyone, gen anpil peyi plaj pa fonksyone, e evite al nan rara ou menm ki Ayiti. Ou menm k ap di, Ah, pa gen kowona vre, kowona se jwèt, kowona e pou prezidan an. E pa prezidan an, se pa gouvènman an. Kowona li reyèl. E l reyèl, ou pa vle kwè l, e lè l rive sou ou w ap kwè l. Pa kite l rive sou ou, lave men w. Lave men w, evite al nan sinema ann Ayiti, evite mache kote ki gen anpil moun e sèl konsèy sa yo nou te pote pou ou. Kontinye abòne avèk chanèl Rosie and Maken nan pou kapab jwenn plis videyo. Ou wè videyo sa ou sot gade a, se anpil, se anpil, se anpil tan ke nou pran pou nou pote l pou ou. Ou menm k ap gade, ou ap gade se vre men fòk ou abòne. Fòk ou pataje. Men fòk ou like tou pou nou kapab travay plis pou ou. Se la a nou mete fen nan ti videyo a. Si w renmen l, pataje.